décision qui a été adoptée, je dirais même à l'unanimité, c'est que le secteur démocratique et populaire, par rapport à sa ligne de combat, par rapport à engagement politique, par rapport à responsabilité, li pa kapab patisipe nan reyinyon avèk l'OEA. C'est la décision du secteur démocratique et populaire. On ne va pas participer cet après-midi à cette rencontre avec la délégation, avec la mission spéciale du Conseil permanent de l'OEA. Men kòman nou fè sa? De toute façon, nou nan diplomasi. Nou se des hommes et des femmes d'État. Nou ekri on dokiman de 9 paj e nou pral distribiye l la. Li tradui an anglè, se on dokiman an fransè. Gon tradiksyon kreyòl k ap fèt tou. Se on dokiman de 9 paj. Nan dokiman sa a, ke nou voye bay Mesye Cristobal Dupuy, qui est le représentant permanent de l'OEA en Haïti, ke nou voye bay anbasadè ameriken nan l'OEA, anbasadè Kanada nan l'OEA, anbasadè Sen Vincent Grenadine nan l'OEA, anbasadè Costa Rica nan l'OEA, anbasadè Ekwatè nan l'OEA ki fè pati de misyon an, nou di yo trè klèman, le secteur démocratique et populaire p ap kapab patisipe nan rankont jodi a pou plizyè rezon. Premyèman, nou estime, le secteur démocratique et populaire estime ke l'OEA li gon konpòtman de konplezans politik nan kriz la. E li gon responsabilite moral e politik nan kriz peyi Dayiti ap viv jodi a. Nou di nan dokiman sa a, nou di nan dokiman sa a, ke OEA asiste, OEA fèmen je l pandan Jovenel Moïse te gen plis pase 7 eleksyon pou l te fè nan peyi a, l pa fè yo. OEA fèmen je l pandan Jovenel Moïse ap kraze lajistis. OEA fèmen je l pandan Jovenel Moïse kraze lapolis. OEA fèmen je l pandan Jovenel Moïse kraze palman. OEA fèmen je l pandan Jovenel Moïse ap vyole dwa moun, pandan Jovenel Moïse ap masakre moun. Nou di OEA fèmen je l pandan Jovenel Moïse ap masakre, asasinen moun Lasalin, Bèlè, Site Solèy. OEA fèmen je l pandan Jovenel Moïse avèk gouvènman l lan mete G9 nan peyi a, k ap kidnape moun, vyole moun, tiye moun. Nou di pou rezon fondamantal sa a, sektè demokratik e popilè a, fer de lance de cette bataille, li pa kapab patisipe nan rankont avèk misyon espesyal l'OEA a, paske l'OEA, li gon konplisite politik, li gon responsabilite moral dans la grave crise k ap kraze peyi a jodi a. Men dezyèm rezon fondamantal, OEA se youn nan òganizasyon, atravè mesye Almagro, ki pran pozisyon trè klèman, ki di manda Jovenel Moïse ap fini 7 fevriye 2022, alòske la Constitution haïtienne est claire, en son article 134-2, le mandat constitutionnel de Jovenel Moïse a pris fin depuis le 7 février 2021. Le Conseil supérieur du pouvoir judiciaire, co-dépositaire de la souveraineté nationale, le pouvoir judiciaire, le CSPJ, li pran yon rezolisyon, l konstate manda Jovenel Moïse fini. Malgre sa, l'OEA ap di yon lòt bagay. Gen des universités américaines, Harvard, New York et autres, ki di manda Jovenel Moïse fini. Les barreaux d'Haïti, la fédération des barreaux, yo di manda Jovenel Moïse fini. Toutes les structures de la société civile, yo di manda Jovenel Moïse fini. Genyen tout sektè pwotestan an ki di manda Jovenel Moïse fini. Legliz katolik, atravè la Conférence épiscopale d'Haïti, li pran yon pozisyon trè klè kote l rekonèt manda Jovenel Moïse fini. La diaspora haïtienne rekonèt manda Jovenel Moïse fini. Gen de kongresman ameriken ki rekonèt manda Jovenel Moïse fini e ke pa ka gen eleksyon avèk Jovenel Moïse. Malgre sa, l'OEA kontinye ap sipòte Jovenel Moïse. L'OEA kontinye ap pale de eleksyon. E nou di pou tout rezon sa yo, le secteur démocratique et populaire, fer de lance de cette bataille, li pa kapab patisipe nan rankont avèk l'OEA. Paske l'OEA gen yon responsabilite moral e politik nan kriz la, Paske l'OEA pran yon pozisyon ki depaman avèk la position de la Constitution sur la fin du mandat de Jovenel Moïse. Men nou di yo, nou di yo, nou di yo, dans cette situation, nou p ap ka reponn. Mentnan, lè l'OEA, lorsque la communauté internationale, li va konprann ke efektivman manda Jovenel Moïse fini, ke efektivman p ap kapab gen eleksyon avèk Jovenel Moïse, lorsque la communauté internationale aura compris ke pa gen koabitasyon ki posib avèk Jovenel Moïse, Lè kominote entènasyonal la konprann ke le seul débat qui s'impose aujourd'hui en Haïti se kijan n ap fè atik 134-2 konstitisyon an respekte, kòman n ap fasilite e ke kriz la rezoud, prizonye politik libere, yo sispann touye moun nan katye popilè yo, kòman n ap fasilite lenstalasyon de Maître Joseph Mécène Jean-Louis, le juge le plus ancien à la Cour de cassation, que nous avons choisi pour diriger la transition de rupture. Pèp la aklame l deja, ebyen lè sa a, sektè demokratik la a gade kisa l kapab di avèk kominote entènasyonal la.